Jounal Kreyòl Radyo Kontinantal. Chak swa, nan lè sa a, Radyo Kontinantal envite w koute Aktyalite 7, yon jounal kreyòl ki detaye tout sa ki fè aktyalite atravè tout kontinan an. Aktyalite 7, jounal pa w la. Alò, rete la, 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 nou p ap rete, n ap salye la fondation de Nicole Désir Destin. Nou kwaze deja nan kominote a. Men jodi a, finalman, ou rive nan studio a. Kòman ou ye? Mwen anfòm, m ap salye w, m ap salye tout telespektatè yo, telespektatris yo, tout fan enkondisyonèl yo de la Fondation Nicole Désir Destin. E m ap salye tout entènot yo, e m ap salye tout staff ki konpoze Fondation Nicole Désir Destin. Se yon plezi pou mwen pou m avè w aswè a. Yon plezi, n ap make sure ke nou gade moun yo. Pou n di w ke nou t ap fè enpak nan kominote an, men until youn konn lòt, pou nou finalman konekte, nou kwaze deja petèt an plizyè repriz. Men zanmi nou, Mirna tyen aske pou vin la. Di m si ke l ap swiv, w ap salye l tou. Yes, m ap salye Mirna trè fò, paske Mirna se sekretè anndan Fondasyon Nicole Désir Destin, se bra dwat fondasyon an. N ap salye Franck ki la, se trezorye fondasyon an. M ap salye Rosemine Macajou, tout staff ki konpoze Fondasyon Nicole Désir Destin k ap fè yon travay enòm e ekstraòdinè anndan fondasyon an. N ap pale nan Fondasyon Nicole Désir Destin, le DD. Yes. And then finalman, ou ateri sou yon nan platfòm k ap fè yon travay kominotè ki se Haïti en Demain. Sa sa reprezante pou ou, du fait que mikwo a ouvè pou ou jodi a? Mwen kapab di se yon fyète, se yon gran plezi pou mwen paske lè nou wè Ayisyen frè nou ap fè yon travay ki nòb, k ap ede menm popilasyon an, travay sa yo nou twouve li ekstraòdinè e ke yo pa gen pri. Pou mwen, se sa ke li reprezante pou mwen, pou m kapab la ansanm avèk ou aswè a, pou nou vin ap pale de pwogram, de tout sa ki egziste, alò, dizon ki fè pati de peyi nou. Alò, Fondasyon Nicole Désir Destin, nou pral rantre ladann, de kisa ki te bay enspirasyon sa, e poukisa fondasyon sa? Ok, se yon long istwa, men m ap fè li trè kout. La Fondasyon Nicole Désir Destin konpoze oubyen fonde apati de mwen menm. Alò mwen. Mackenzie Nicole. Yes. Mwen te gen yon anfans ki pa t fasil. Pou mwen menm, mwen te panse l pa t fasil, men a l'avenir, mwen wè ke Bondye te pèmèt mwen te pase pa la, se pou m te kapab vin konprann moun jodi a. Alò, se apati de mwen menm ke fondasyon an fonde. Nou gen 8 an d'egzistans, 15 anèks. N ap fè yon travay ekstraòdinè nan popilasyon ayisyèn nan, e non sèlman sa tou avèk tout popilasyon, paske nou Ozetazini, nou travay avèk pèp bò isi an tou. So, lè nou di Désir Destin, men toulède tout se pou ou? Ya. Ok, Nicole. Prenon an se Nicole, last name nan se Désir Destin. So, gen yon non de fanmi ki Désir Destin oubyen se youn ladan? Alors, je suis née Désir, epi mwen marye avèk yon Destin, mwen vin Nicole Désir Destin. N ap dekòtike la, so, se byen. Se pa grav. Non, non, se radyo, se tout se yon enspirasyon pou n di ke si n ap fonde fondasyon an, e a ki sa nou deside pou n pote nan fondasyon. So, m kwè ke li montre ke ou gen yon angouman de pa sa ou vle pote, de òganizasyon pote yon chanjman. So, kilè ou te deside ou di, you know what, finalman, 8 an ou sot di la, nou plante nou. E ki objektif dabò pou òganizasyon sa? Si ou ta vle ale nan pati sa. Ok, mèsi. Objektif fondasyon an, se aider les plus pauvres, les plus démunis, je peux dire. Lè mwen te fonde li, se te me 2016. Mwen te pran inisyativ pou mwen te fè l pote non mwen. Paske mwen te kòmanse avèk travay la deja, epi mwen vin batize l Fondasyon Nicole Désir Destin. Pandan 8 an, n ap travay, Bondye fè gras. Nou ede anpil moun, nou voye timoun lekòl, nou ede fanmi yo peye kay, voye jèn yo al aprann yon bagay. Nou fè anpil bagay anndan Fondasyon Nicole Désir Destin, men pou mwen menm, mwen poko janm satisfè paske mwen, kote mwen vle touche an, mwen poko rive la vrèman. So, fondasyon an pran plas se Ozetazini, si m pa twonpe m? Egzakteman. Men si n ap pale d Ayiti, ki gen tout tout otou Dayiti. Ki banlye egzakteman ke fondasyon sa ap ede? Ok, jan m sot di w lan la, mwen genyen prè de 15 anèks, men santral la se Dèlma. Se Dèlma 30 nou gen biwo nou ki sitiye. E moun Mayi Gate m yo, yo poko ba anyen Mayi Gate? Lè n ap fè travay yo, byen fè moun Mayi Gate, shout out to you. Bonswa, bonswa moun Mayi Gate, mwen konn zòn nan, mwen gen moun ki abite la, men nou pa gen anèks anndan Mayi Gate. Men nou gen anèks Jeremi, nou gen Okap, nou gen Okay, nou gen 2 kote nan Okay, nou gen Île-à-Vache epi Aken, nou gen Lazil, nou gen Jakmèl 2 kote tou, nou gen Dekouze epi Marigo. 2016, 2023, 7 an, kòman ou twouve ke nan yon summary, m te kab di yon envantè de travay la, èske ou santi travay la atenn paroxysme li, oubyen kisa ou wè ki ta dwe fèt avan nou antre nan fèt sa k pral fèt la la? Egzakteman. Travay lan travay la fèt, men mwen menm mwen poko satisfè. Paske rèv mwen se te plante de zopito, plante de zekòl. Gen anpil lòt kote ki gen gran gran bezwen. Se rèv mwen sa pou nou kapab touche kote sa yo. Men jiska prezan, se peye lekòl, jan m sot di w lan, bay de fanmi de komès, epi peye kay pou eksetera. Pou mwen menm, mwen santi objektif lan poko atenn vrèman. So, 8 an, 2 zan plis, yon deseni, 10 an, èske ou panse ke, paske si w nan uityèm ane avèk sa nou pral pale la, m si ke ou prèske sou wout pou n di moun yo, vwala la vizyon. Sa vle di ou prè pou eklate. Yo di ke si w pa kab pase 10 an, ou kab kontinye wout lan. Èske ou santi w sou wout lan la? N ap travay pou sa, avèk lèd Bondye. E pa senpleman lèd Bondye, Bondye voye nou sou tè a tou kòm imen. Kisa w panse ke nou ta dwe fè pou nou ankouraje bèl vizyon sa? Ok, se pwen esansyèl la. Nou bezwen kolaborasyon. Nou konnen ke anpil bagay ki pa fèt, ki pa eklate, se paske nou pa ini. Nou menm pèp nou an, an un mot, nou dezini. Si nou te ini vrèman, gen anpil bagay ke nou te kapab fè. Men prèske chak moun vle rete nan ti kwen yo, moun sa vle bò sa, vle bò sa, men inite ke n ap chèche an, jou ke nou genyen l vrèman, gen anpil bagay nou kapab fè. Alò, se rèv nou anndan Fondasyon Nicole Désir Destin, nou bezwen de kolaboratè ki pou mete ansanm avèk nou pou nou rive kote nou vle rive an. Nicole Désir Destin, premyè pati, nou pral pale de gwo evènman k pral fèt l'autre samedi. Se sûr ke nou deja envite la grande foule ki ap swiv travay Ayiti an demen lan, nou deja garanti yo anpil ladan yo pral swiv. On plezi pou nou te rankontre w, epi lè nou retounen nan pati 2 a, lòt pati a, nou pral pale de bèl fèt epi kwa J-Beatz. N ap retounen nan yon lòt ti tan ankò. Ok, à tout à l'heure.